Avèk vizaj mwen byen tris k ap souri, byen ke m pral anba tè. On a souvent dit que l'éducation, c'est la base de développement de tout pays. Mais ce n'est pas dans le cas du nôtre. Car ici, plus on est éduqué, plus on est savé, c'est plus on est risqué, plus on est exposé au danger, plus on est prêt pour mourir, sinon s'enfuir. L'éducation en Haïti, c'est chercher l'humidité dans le soleil. Nos étudiants sont en sommeil, à ciel ouvert. Isit yo di edikasyon se pen. Men Leta koz n ap toufe paske isit nèg yo p ap bere jèn. E zam se sèl zouti Leta itilize pou l kraze tout sa k vle revandike tankou bere jèn. Edikasyon depafini sou pye. Tout fèy konesans fin tonbe si w konn se bò tèt limenna k manje ak pèmanant. Nou prèske pa ka pale de bak pèmanan. Pa di m ou pa wè edikasyon isit se avèg k ap dirije bòy. E si w wè nou pa fin sot nan dènye eta, se pa fòt ni opozisyon ni Leta. Paske jodi nou deja kaba. E malgre sistèm nan chaje ak anseyan, an, se yan lè w fè klas isit. Paske isit konesans se rans, li pèdi sans. Isit jèn gason pa gen pwoblèm pou l gen yon lo fi, men l pa enterese pou l fè filo. Isit, tout moun makiye, s on kesyon de ti blòdè ak limena. E malgre konesans jenès la pa genyen, li p ap janm ka briye koz sistèm nan li menm. N'oublie pas que je vous ai dit que l'éducation en Haïti, c'est chercher l'humidité dans le soleil. Nos étudiants sont en sommeil. Isit, jèn gason pa gen pwoblèm pou l gen yon lo fi, men l pa enterese pou l fè filo. Isit, tout moun makiye. S on kesyon de ti blòdè ak limenna. E malgre konesans jenès la pa genyen, li p ap janm ka briye koz sistèm nan li menm. Ici Slameur Gérald WS. Mèsi.